Écoutez la société, il y a une chose qui a pays d'Haïti, c'est l'impunité, c'est la corruption. Je me en 2017, je vais vous faire un et puis ça, je vais jamais jamais 203. Gardez qui est-ce qui dans le domicile, là, regardez l'image sur écran. Gardez qui est-ce qui dans le Doge Max, Felri, à cravate noire, ça, costume noir, chemise blanche. Gardez qui est-ce qui dans le Max, là, regardez bien, regardez bien. pas de problème. Eh bien, écoutez. Nou sonje Jean-Marc Belrive Kote misyo la Ki tap pale de Paske yo te komanse reproche Sena Te konvoke misyo Paske Yo tap cheshe konen Ki sa ba alanye Ki an pil ba e kap di Etc. Korupsyon kap fet Gagot Kap fet E pi yo tap esye Pose misyo kestyon Bon mwen si mta jan nou ekstrey nan intervansyon Jean-Max pou nou. Ki sa msye te di? E, msye kon bali te di ki, ta, ki, ki enteresan? Msye te souwete ke pou l ka dormi bien. <laughs> Ebyen Jean-Max, se dem bral votre nan ti bagay. Msye te souwete pou l dormi bien. Men yon nan bagay ke Jean-Max te bliye. Souvan justice la, L'île Ça dépend de qui dossier y a traité. Enquête yo capable pris prendre temps. Mais y a abouti quand même. Ça veut dire que si jean max te souhaite dormir bien, c'est parce que a eu des doutes. Il y a des doutes. Ah, oui, bon, oui, ouais, monsieur là, bon, 2017, j'ai bien frais. C'est sûr que depuis soit là, monsieur commence pas manger bien, monsieur pas dormir bien, monsieur commence pas faire pas faire et rêve bien. Mis perdu perdie sommeil sérieusement là. Eh bien écoutez. Jean-Max Tégentan senti l'œil qu'il pas dormi bien. Qui ça Jean-Max s'est déclaré. En aller 12 juillet 2017 Jean-Max Bellerive s'est convoqué par commission anket ki tap travay, komisyon etik la sur tou, ki te gen an tet li a l'epok senatèr evalier bou plan, yo te kontinu ap tende, an pil gwo fonksyonan an l'Etat, ki te patisipe nan gestyon fon petro Karibia, komisyon sa li te vle felimye, sou dosye, kote ke yo te tende, Premier Ministre Jean-Max Belrive, ki li men te pale, Monsieur t'a expliqué, par quelques détails sur la gestion, après la commission, sous question ça, côté que tu avez passé plusieurs heures à discuter sur l'agence, écoutez la société. En tant extrait, dans l'intervention, Jean-Max... Bon, oui, tu as des de gré à gré, c'est pour ça que tu as une loi de justice, pour que tu me un café avant, on se leve. Tout est là John. Monsieur d'accord te genyen de kontra gré a gré. O nou sa vle di? Le ou di kontra gré a gré. Tande bien Marie Judit. Judit Farchampil la. O dam ki le Judit Pierre Nael. Pierre Nael, Judit Farchampil. O mwen brend sa mdou. Paske nou di Timonio. De pou fèt nan fami volo dan le tan. Dan e dan le tan. Pou kon yam dou tan moden? E jwi dit, tan moden jwi dit, se lontan mdou, debou fèt nan mwami volon, yo douse volon, mèm ti revop ka fè nan blok la, mèm kou ni adou de bayou chanje? Tande bien, oui? E eh ben, ekoute, Jean-Max Belrive te dako pou lte siyen de kontra gri agre, sou baz urjans, e se konsan e yo gaspion pakèt l'ajan nan l'Etat. M souje nan yo gaspi yon 5 milyon ou bien 5 milyon de goud Pon siklon ki te pase Lon an la mot, nan yo pa jen bayan, ken eksplikasyon sou l'ajan nan? <laughs> e, eh, majorite gouvenman Le, ou m souje Genyen a, e, eh, koman m souje le? Mari Luniz la, Luniz, artiste Koman m souje le? M kwa m souje se kouzen Marte Liwi? Oui? Monsieur t'es éclaton ton bagarre dans pays là, bah ça défend pile par là pile. Quand est Monsieur Abou Genneg qui a bouché tout ego, tout ego yo, oui, nég a bouché yo. Puis au café com, y a volo yo. Monsieur Dou Genneg a prié pour une catastrophe qui vienne. Puis ka café l'argent donne Donc question, urgence. Là, au décrété état d'urgence. Son face n'a pas faire comme bien <laughs> bie. dans oui. le pays, oui. Et il venait, attendez bien. Et de l'autre, on a le dernier. Je ne pas qu'on est. Cyclone Sandy, Mackenson Berger. Attendez, oui. Ça veut dire que, écoutez, c'est une bagarre gouvernement utilisant en pile pour faire l'agence ou deux mois avant. Décrété état d'urgence. Richard Moss, mon merci monsieur Rele. Merci, Makenson. Où sont les petits ou même Richard Moss. Mais son vérité, monsieur, tebaye Karline Carline Sentima. Parce que, pour ne pas signer des contrats à gré, qui sa, sa, dit? ça ça veut dire Ça veut dire, sans appel d'offres, ne besoin de faire un pile fois ces 10 mais besoin de faire comme Et puis c'est comme ça, tout vaste corruption a déclenché. C'est comme ça, vaste corruption a déclenché. si un contrat gré à kontre agre kontre volon, si yon kontre agre sou pretext ke, gen etat di ojans ki deklari sou peyi ya, epi la ja brase sou tet nou, gen neg se lor gen inondasyon gen siklon, se lor sa ou fe kob sou do malere, malerez nan peyi ya, ou pa kon sa ou men, <laughs> en la ou chel matye 7000 ya, men sa tene bien oui, sa di se kon sa neg yo brase peyi ya, tounen an kote ti djon, kote ti djon, Sounen lanko pou peyi, akote Jean-Max Bellery. Bon, oui, te genè konta de gre, gre, se pou sa te genè lwa di jansi. Pou kem te fè a fè avansi, se yon sè yon sè yon sè yon bagay. Lò koun ya, parlement vote yon lwa pou moun motorizasyon fè yon sè yon sè yon bagay, pe koun ya yon di apam rapon ou fè ban yon. Ou ka di sa ou vle? Non, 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 nan, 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 pipim diyo ou touche disco. Mwen se ko pa ka fe spekulasyon, son poe minis mwen ye, son komisyon, senatorial ki la, son institisyon yon minimum de kouev pou baye, ou pa ka si yo suspect pa se kom si yon pou an pil kop dok fòm fè kop dok da peyi an, moun reposyon yon problem moral moun yo di, oh sou si yon pou 20 milyon dola, ou pa kadi moun sou pa fè kop moun mèm, moun domi bien chak swa e mtare mè, kontinuye mèm, domi bien chak swa, mtare mèm madame mèm, ki tit mèm, ka domi bien chak swa mou pa ka pale mou pa ka pale pou lot moun, mèm baye les ekzamp la, de sa m feb panan m te pou eminist, panan m te eminist men bon, m ka ou fe kakot seans ke m fe la, men m di bon, senatèr sou bou plantè jite an fas m, m di dan depatman nou ou d'ouest, m pa fe 15 pon pou ou sou l'ajan petro karibè, son l'ajan ki pati an fumè, non, le nou fe route, sen mak go naiv tan depatman, senatèr la tortue sa k l'ajan petro karibè, sa pa existè le m te pou eminist pou tremblement de tête. Il y a 1,5 million de gens qui sont en battante. Oui, il y a 800 millions de gens qui sont sortis. Qui étaient dans le toujours. Mais c'est 700 000 qui sont sortis. Donc, moi, je fais le bilan de ça. Comme tes café plus, peut-être. Comme tu as mieux, sûrement. Mèk mèm volè, son mèm vitim, gen eksplikasyon pou bè. Depi mèm te akseptè mèm te minis, mèm te preye minis, pou mèm akseptè mèm toujou gen pou bè eksplikasyon. Mèm pa ki te mèm spekule sou sa mèm fèk mèm konèm pa fèk. Mèm pou eksplikasyon, jousk aske lèm moui, si yo bèm lèm eksplikasyon, mèm toujou bè. E gen konyasyon, mèm vin avèk on eleman de preu kon mèm touche on gout ki pa pou mèm. Vin avèk. E yon problem, e bè yon vin ak Koni a sa le di ke, e sa te fò, wè, mwen d'akò, jistèman, avèk ti intervensyon Willow Joseph te la gèr, e nan, nou bezon plis prizon apè iya, nou bezon simetiyan tou, nou bezon plis simetiyan, sa di ke, a zè jambè gè la pralè la, la sosyete. Mwen mwen m don ti bagay, se pa pas ke m sadik, ou bien m pa gen, m pa humè, nan nan nan, o rondre, mwen trez humè, se pas ke m humè, M ap reflechi a kantite moun kap viv nan teritro apè diyo. Tane bien, se pas kem trez humen, oui. Kou nou re do a di, ou oh, fache, paske te te, ou pa da kwa ve, ti moun yo bagayen pou a, me bom do ti bagay. Ou kontre, se pas kem trez humen, lukner fertil. M ap reflechi a, san, san dirad azul, me mersi, m ap reflechi a kantite ti moun kap viv ka foufeu e ki pa kado mi. M'a réfléchi à quantité de parents, à Timoun jusqu'à présent l'école ouvrie, y a pas qu'au l'école. petit l'école. Timoun savant pistache. M'a réfléchi qui s'annonce mis manigabra le faire à Timoun ça a, à parents Quantité de professeurs qui abandonné, qui tombé en babal. M'a regardé un jeune garçon qui est les Chili, qui est frêle, n'a été exécuté à Mariani le simple fait que monsieur était dans zone là levé l'a habité l'a vivre il y a dans zone il y a tellement pété coup de balle monsieur quitté là là il a aller dans chambre caille gracier monsieur pas qu'à vivre dans chambre caille là avec cinq Timoun que il monsieur gain les levé semblé hier hier matin parce que ce matin m't'a regardé par contre qui l'exact le ça passé et puis monsieur Mem pa pat dap li par ajen nan zon nan, a di pou l mette minut, e bil gen le gon vye del ko la ka e li, ke l bezon chaje telefon ni, li di, le fe ke senti gon ti kalmi yo, di l gon ti kalmi nan Mariani, li leve la la ka e li, pou la l pran vye del ko a. E bi misye pat konen ke zon nan, mem sou pa we moun la dal, men chef yo ki kontrol li, ad nepot neg ki rentre yo ki kontrol li. Pandan misye vini pou l pran del ko a,

Pou let sa solman monsye pa vive ankor. Kom rotoune sou yon atik sou Jean-Max Bellrive. E map di nou, se paske sosyete apajem apresye vale an peyi ya. Jean-Max Bellrive, monsye son neg ki te deja gen yon interdiksyon ki la ge kontleye. Ganyan juj instruksyon Jean Wilner Morin ki te interdi Jean Max Bellrive kon preminis al epok, ansye preminis pou li te kite teritwar nasyonal la. Jou pat kapab kite peyi da iti. Magistra Jean Wilner Morin ki ta menen dosye sa pou ki sa soupley Ce n'est pas seulement corruption petro non? Ce n'est pas ça, non? Ce n'est pas corruption ben, contre Agré Agré, non? Ce n'est pas question fond d'urgence, non? Monsieur, tu as interdiction pour ne pas quitter, pour pou, pou, pou le pays d'Haïti. Que juge Jean-Wilner Morin te prend contre lui. C'est parce que magistrat a instruit un dossier qui te concerne l'assassinat. Alix Junior Gassan, qui s'était administrateur de la firme de construction, ainsi que juge la interdi Jean -Max ke, kad, juge interdit Jean-Max Bellerive qui était payant. C'est parce que dans le cadre que du juge menait, non Jean-Max Bellerive es cité également dans la disparition ancien directeur Commission nationale des marchés publics, CNP n'a parlé de Robert Marcelo, Monsieur qui t'est porté disparu depuis presque dix ans. Donc magistrat Morin à l'époque là t'es instruit directeur service immigration immigration et émigration pour pas quitter Jean-Max bellerive quitter territoire national là. Par kelke swa mwoyen, nan yon ordonans ki te pren nan dat 18 Desembre 2017. Ordonans la evoke prosedur de informasyon ouverte e suivi kontre le nomé Wilner Valsin. Wilner Valsin, msye te enkulpe kom moun ki ta nan komplicite pou se partisipe nan ka d'assasina e akta de korupsyon ou prejudis de l'Etat Haitien. E mbral din talè, ki eskite Wilner Valsin, mou egret ke mpag entan mette imaj misye sou ekran nou. E lè studio a fini net, mbral aranje nou pou ke gadi aranjou an fwa trav a distans avèm, mwen fwa nchechon an boti diyon orijinal a distans pou ka jere bayou. Et on voit besoin belle image pendant qu'on parle, one click, et puis mes images. Parce bah, y'a pas de bonnes Ce pas nous qui avons créé une nouvelle, non? Archivio là. C'est parce que la presse manque de responsabilité. Elle. Ça veut dire que, juge jean Wilner Morin, t'es déjà interdit, monsieur, quitter le pays, hein, et on t'a enquêté sur les sous, corruption et assassinat. E yon nan moun ki te inkulpe nan kat dosye sayo, se te Wilner Valsin. E mpre al explike n tal le, ki es ki te Wilner Valsin. Parce ke, Wilner Valsin, mi se te ansyen asistan, Jean-Max Bellrive, e mi se te travay konm direkteur adjouen nan minister planifikasyon, Jean-Max Bellrive konm pou e minis, al epok, tap dirigé et monsieur était au courant de l'information ça alors que l'Ipat pas notifié juge là toutefois ordonnance juge jean huiler Morin il vraiment indiqué qui motif interdiction mais bon ce que Kagétan fait comprendre parce que monsieur Tap enquêté son dossier qui te pour un assassinat Alix Junior Gasson. Qui était administrateur en film de construction, et puis disparition, ancien directeur Commission Nationale Marché Public, Robert Marcelot qui jusqu'à présent disparaît. Et Jean ai non, yon chef gang non cité soleil, qui cité si là, était cité dans cas d'assassinat, c'était Amaral Duclona. Le juge Jean-Wilhelm Morin était prêt à interdiction de départ contre Jean-Max Belrive. Monsieur était intervenu dans les médias, mensongé, jusqu'en mai 2017, si je ne me trompe pas, moi. monsieur était dit que, Je était même parlé avec le nouvelliste à l'époque, monsieur était dit que l'interdiction de départ, ça estimait que, eh ben, ça rentrait dans le cadre, ou bien ça fait partie de un lynchage, et un harcèlement. Ki totalman ilegal Kont li Alos ke Wilner Valsin Enkulpe pou komplicite D'assasina sou kyes Sou junior gason Kyes Wilner Valsin Teye Mishwe te, te asistan Jean-Max Belrive D'apre sa li menm an kwa li eksplike Mishwe di ke Dosye sa se tankou yon meli melo Kèl pa kompren. Se mèm le sa tou, nan mèm ka d'ankèt ki tap mènen sou dosye sa, genyen ansyen direktèr CNE, an. Centre National d'Ekipman, Jules Celestin, ki te egalman ansyen kandida la prezidans, Jules Jean Wilner, te tendè, M. Tou, nan ka da fè si la. Yo ta pose, M. Kestion, ki sa l konè, sou disparisyon direkte komisyon nasyonal masye publik yo, Robert Marcelo. Gen lot moun, pami yo yon responsab yon film ki rele seko sa, e ben, juj la, titan detou nan ka dan ket ke l tap mene. Gen yon, a l epok, ansyen bouwe minis Gary Connie, sou administrasyon brezidant Michel Martelly, Juge la te tan de misye tou. E sa te fe, konen, bon m don ti bagay. Mwen men, m pa konen, juge Jean-Willem Morin. M pa konen, eh, Hans-Jacques, zanmi ULCC ya. M pa konen, tan kou kon m cherele, sonel Jean-François, m pa jan m tan de misyon ko. Men, pou m site sa ou solman, se kelke rar moun, ki, Il y a quelques bagailles que vous qui méritait apprécier, qui méritait féliciter. Dans le système, que là, mais ce pas facile pour apprécier ça qui est bon. Parce que l'idée c'est déstabiliser, c'est détruire. Parce que immédiatement, ouais, je dis à la, vive t'es bon bagage Parce que me parler dans ce sens où si demain la m'a l'onde dossier concerne amis ou proches ou candidat l'idée pou atakem e se konsa nou febe ya <laughs> sa le di ke nan ka destruksyon juj jan William Morin, li tende tout moun ke l doye tende nan ka anket ke l apmene e se sa ba lan ye jiska se li abouti ak yon ordonans e nan ordonans sa li te men mette yon interdiksyon de depar kont Jean-Max Belrive Paske jvi la te gen informasyon kler, Jean-Max pata inosan nan asasina plus disparisyon sitroyen si la yo. An gade Wilner Valsin, tabliye mse di nou ke, Wilner Valsin ke n tap pali de li ya, misye sete yon eleman important pou Jean-Max Bellrive. Wilner Valsin wapwen nan ordonans juj Morin te sotiya, msye te inkulpe nan kad dosye si la ki genpouwe ak asasina junior Alex Marie Gassan. Al epok, Jean-Max Belrive te minis planifikasyon, men se Wilner Valsin sa ki tap koupe rache pou li. Et c'est le Gary Cony vini, non laps de temps, monsieur Pral, parce que gon enquête que eh, Gary Cony d'après le mené, on, on pour garder ça passé. Et qu'on s'en est sérieux travail. ouais Gary Cony, je regrette que Martelly, malheureusement, t'es besoin humilier, monsieur. Et n'a pas de balle temps pour le travail. Ça te car prendre un complot de pral. Le Gary Cony vini, maintenant, non audit Gary Cony fait, M. Abral monte avec yon film construction qui relais JNJ, JNJ construction. Et non d'Abral jouen souli, c'était un certain de mille Augustin Eco. Et JNJ Co. construction ça, hein, qui t'a recevoir 13 pour près de 6, 6 millions de dollars. Alors, 13, dans 16 contrats qui étaient paraffés le 12 mai 2011. Soit deux jours avant l'investiture du président Michel Martelly. intelligent gars intelligent, oui. Avant Martelly vini, ils ont fait un dernier coup, ils ont fait un dernier crasé. Ou pas, vous dire que passe là-dedans. Donc, puisque Belrive pralé, ça dit, préval le mettre pouvoir, Martelly. C'est-à-dire qu'avant que Niamaté Livine vienne installer comme président, Belle Rive font un dernier coup. Et on fait souvent ça de manière intelligente. On a dit ça avant hier dans l'émission. Mais mais vous donne un petit détail sur comment vous fait la corruption dans le pays. Rapide. On n'a pas leader de parti. ou n'a pas besoin doit ministre ou sénateur. Ou pap jemwe nol okin kote kom neg ki nan korupsyon. Poudi neg sa ou, e neg ki pi serye. Manto, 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 manto. Manto. O kon sa deg la fe? Li pap aret nol. Men li, li nou me ti jorge nan boate la. E se sa madan to to ap paye la. E bo djab. Tandevi, li pap aret tet li. E pi li nou me ti jorge nan boate la. E bon, o kon sa ti jorge fe? Ti jorge, ti jorge. Gen pou misyon. chak vendredi pou pote la ajan bali. San, san kontrol, oui, pote kop bay. <laughs> pote, madou go skandal ki eklate la nan, nan ambasade da iti apari la. Yo nou, eh, la ajan negyo apren la, ne pot 20.000 euro chak mwa. Sa le di ki sa? sa se konsa negyo volon an pe ya? Ne a gen do a minis, oui, ou pa prekote non site non bagay? Men l'no meti Jocelyne. chak vendredi, chak wikend, chak de semen, chak mwa, ti Jocelyne goun sak l'ajan pou l'Potbali. E se kon sa ou krasi peyi ya. Sa le di ke, avan denye kouwa, pwiske se Wilner Valsin, ki se reprezentant direkta Jean-Max Belrive, kap koupera Chebouli, yo, yo konen ke yo praloumèd pouvoar, ke Michel Martelly, kan men li pral goun lopre minis, avant yo passé kon nan bay michel li siyon dernier contrat et on couper n'importe 6 millions de dollars dans contrat ça selon information te disponible à l'époque 16 dans contrat ça 12 mai 2011 alors que martelli d'a prêter seulement 14 mai 2011 n'est intelligent monsieur